Ou abitye tonbe sou mizik sa a. Kisa mo kadosh lan vle di? Kadosh lan se yon mo ebre ki sinifi mete apa, sen, san peche, san pwofàn. W ap jwenn mo sa a nan Levitik 19 vèsè 2, li di, Nou dwe sen, paske mwen menm Senyè a, mwen sen. An dotre tèm, kadosh, kadosh. N ap jwenn li tou nan Ezayi 6 vèsè 3, kote zanj yo t ap kriye, Sen, sen, wi, ou menm sèl ki san peche, kadosh, kadosh. Kounye a, ou lib lè w tande yon moun di mo sa a, ou p ap sèlman repete l, men w ap konnen ki kote nan Bib la yo pale de li e kisa li vle di. Kiyès lòt mo ankò ou santi yo itilize anpil, men ou pa vrèman konnen sa l vle di? An pasan, ou konn sa alelouya vle di? Fè m konnen nan kòmantè a. Rete beni. Se te Un homme, une histoire. Bondye beni w. Babay pou yon lòt videyo.